Bonjou, bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo, nan videyo jodi a mwen vin prezante nou 5 prizon ki pi liksyez nan mond lan. Anpil moun te ka toujou panse ke yon prizon se yon kote dezagreyab ke yo mete yon moun pou l pase kèk ane oubyen tout rès vi l pou yon move aksyon ke li fè. Ebyen, nan videyo jodi a m vin prezante w 5 prizon ki pi liksyez nan mond lan. Si w renmen sijè videyo a, ba videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, konsa YouTube ap toujou avize w chak lè nou poste yon nouvo videyo. Nimewo 1, Prizon Bastøy an Nòvèj. Se pi gran prizon ki genyen an Nòvèj e li sitiye sou yon il, e prizon sa fèt avèk 80 bèl kay ki etabli sou tout il la, e prizon sa tankou yon vil kote w ap jwenn plizyè wout, plaj avèk plizyè tèren foutbòl, e nan prizon sa prizonye yo fè anpil jaden. E prizonye yo pratike lapèch tou, daprè mwen menm se youn nan prizon kote prizonye yo viv trè byen, e Nòvèj se youn nan peyi kote to de kriminalite a ba anpil. Nimewo 2, Prizon Aranjuez an Espay. Prizon espanyòl sa se youn nan prizon kote yo pèmèt paran pase kèk tan ansanm avèk pitit li, sa pral depan de laj timoun nan. Si timoun nan se yon bebe, otorite nan prizon sa ap dekore chanm kote yo pral pase ti bout tan sa vrèman bèl, avèk anpil bèl imaj pèsonaj desen anime, sa nou rele ti komik lan, e sa k fè yo fè sa, se pou kapab montre timoun nan ke manman l oubyen papa l pa yon move kote. Nimewo 3, Prizon Halden ki sitiye ankò an Nòvèj. Aprè analiz ke mwen fè, Nòvèj se youn nan peyi ki pran swen prizonye yo anpil, men genlè se paske pa gen anpil moun nan prizon yo, jan nou kapab konn wè nan anpil fim ke prizon se yon kote ki vrèman sekirize, ebyen nan anpil prizon an Nòvèj pa gen okenn dispozitif de sekirite. E otorite prizon sa yo aji ak prizonye yo se kòmsi yo te lib. E pandan prizonye yo nan prizon an yo kapab pratike plizyè spò, e yo gen kèk anseyan miziko, e moun k ap siveye yo a pa gen okenn zam sou yo, poutèt pou yo ka renye yon santiman de konfyans. Nimewo 4, Prizon Norgerhaven, Peyiba. Prizon Norgerhaven nan se youn nan prizon kote chak prizonye gen yon selil modèn e yon chanm ki meble, kote w ap jwenn ladan l yon frijidè, yon tele, saldeben prive, e lè w nan prizon sa a, ou ka menm bliye si w gen yon pèn w ap peye. E se youn nan peyi kote to de kriminalite a ba anpil, e se sa k fè yo pa gen anpil moun nan prizon yo. Nimewo 5, JVA, Prison de Fuhlsbüttel, ann Almay. Nan prizon sa a, prizonye yo benefisye yon chanm klimatize avèk kabann ladan l, yon kanape, yon douch e plizyè twalèt prive, e otorite prizon sa yo ba chak prizonye yon machin a lave, e yo gen aksè avèk yon sal de konferans, e yo gen yon lòt sal kote yo ka pran ti plezi yo pou yo distrè yo. Nou sot dekouvri ansanm 5 prizon ki pi liksyez nan mond lan. Si w te renmen sijè videyo a, ba videyo a on like epi abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo ke n ap gen pou n poste. N ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo.